nan yon lòt epizòd. E gade moun yo, yo abiye an wouj e blan, paske team nan se pou wouj e ble. Bon, genyen ble tou, genyen ble tou. Donk, nou pa di anyen, right? Team nan se Ayiti. Nou ap dedye epizòd sa a la manyè de 18 me, ok? Fèt drapo. Fò nou pral poze yo kèk kesyon sou fèt drapo pou ke nou wè si ke yo konnen. But avan ke nou kòmanse, jan ke nou toujou fè la, nou pral entwodui moun yo pou ke nou wè ki moun ke nou gen avèk nou la, wè. Y ap ri m paske yo wè m ap bege epi m ap pale vit. But konnen se nèg Ayiti m ye. Steve John. Sa Steve John, Steve John, ok. Bossy. Kiara. Kosra. Cobra. Cobra. No, ok, no, ok. La belle Sandou. La belle Sandou. Tafi. Tafi. G-Blou. G-Blou, ok. Ah. Gen moun k ap, gen moun ki bloke. Gen lòt. Ok, ban mwen de koulè prensipal drapo Ayiti a. You know you heard me. You know you. Nan ki dat nou selebre fèt drapo? 18 me 1904. Oh! 18 me. 18 me. 18 me. 18 me. 50. Bay ane, dat, dat. Ah, kole, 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 kole. Bagay la konplike, wi. Ki moun yo rele papa lendepandans? Desalin. Desalin. Jean-Jacques Dessalines. Eh, Jean-Jacques Dessalines. Li genyen, li genyen. Gen Dessalines, gen Jean-Jacques Dessalines. Jean-Jacques Dessalines. Gen anpil Dessalines. Jean-Jacques Dessalines. Bon, ok, Dessalines. Nou pa presi. Ok. Nan ki ane Ayiti te pran lendepandans li? 1804. Premye janvye 1804. M di nan ki ane? Tande kesyon, nan ki ane? M di nan ki ane? Ok. Tande wi, Ayiti te vini premye black repiblik ki pran endepandans li nan ki kontinan? Amerik. Yes. Ok, ki kapital Ayiti? Pòtoprens. Ya, di non. Ayiti share yon il avèk Sendomeng. Èske nou ka di mwen ki non il sa? Ki non island ke Ayiti share avèk Sendomeng nan? Tou de prale. Paske lè tou de prale vre wi. Rete! Ayiti pataje yon il avèk yon lòt peyi. Nou skip? Ok. Ok, ok, ok. Avan peyi Ayiti a te rele Ayiti, ki non ke li te genyen? Jesus Christ. Avan l te rele Ayiti, ki non l te genyen? Li nan tèt mwen, li pa nan bouch mwen. Men Kiskeya? No. Nou vle skip? Nou skip. Pa gen, pa gen. Pa gen poul. Pa gen poul? No. No. Alright, ann nou skip. Ok? Kiskeya? Ki dènye. Se pa ekri espanyòl la? No. Ki dènye, ok? Ki dènye gran batay Ayiti te fè avan ke li te gen endepandans li? Batay de Vètyè. Yes. Gen moun k ap, gen moun ki bloke. Gen lòt. Ayiti share yon il avèk Dominiken Repiblik. Di mwen ki non il sa? La Hispaniola. La Hispaniola. Eh, Hispaniola. Oh, non, li share tou lè de. Non, island nan, island nan. Il la, il la. Island nan. Oh, men m panse se yon ti. Ki lang prensipal Ayiti? Kreyòl. Ok, ki slogan pèp ayisyen an? Inyon fè lafòs. Ayiti gen yon pyebwa nan drapo l. Kisa ke li sinifi? Palmis. Sa ke li sinifi? Libète. Li sinifi fòs. Oh. Mwen ap bay se pou la endepandans. Libète. Kòb Ayiti a, kòman ke yo rele l? Goud! Enpoze l. Batay de Vètyè se dènye pi gran batay Ayiti te fè avan ke li te pran endepandans. Nan ki peyi ke batay sa te fèt? Ayiti. Non, nan ki city? Pòtoprens. No. Okap. Yes. Gen moun k ap, gen moun ki bloke. Gen lòt. Kòman ke yo rele im nasyonal Ayiti a? Ki pi gwo relijyon an Ayiti? Kristyanite. Vodou. Kristyanite. Kòman ke. Pi gwo, plis moun di ke yo se kretyen ke. Kòman kristyanite a? Non, krisyanism. Ey, kreyòl pale kreyòl konprann. M pa konprann mwen menm. M pa konprann. Nan ki dat nou bwè soup joumou Ayiti? Premye janvye. Premye janvye. M di l wi. M di l wi. Mwen di l wi. Ok. Tout moun di li ansanm. Ok. Pou ke moun di m gen, m ap pase avèk yon nimewo. Moun ke ki guess sa ki pi close la genyen. Premye janvye 1804. Non, yon nimewo antre 1 avèk 10. Ban m yon nimewo antre 1 a 10. Ant 1 a 10. Yes. 10. Ok. 8. 5. 3. Ou menm ki. Klè. Wè koze. Non, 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 3, 3. Kisa soup joumou reprezante nan kilti ayisyen an? Ok, mwen ba w. Freedom avèk libète. Ok. Ah, kounye a m ale? Ok. An 1804, ki zansèt ewo ke ki te deklare ke nou pran endepandans nou? Desalin. Ok. Ba yon nimewo. Ok. Non, m pa konn bay nimewo sa. Non, nimewo, ok. Ok. M ap pase ak yon nimewo antre 1 avèk 10. Guess yon nimewo. 1. 2. Li genyen. Ok. Gen yon manje ke nou menm Ayisyen nou renmen anpil. Yo fè li avèk kochon, avèk lòt. Griyo. Ki te fin poze? Ki manje sa ye? Legim. Griyo. Ou pa ka reponn li ou te reponn li avan ke mwen te fin fè l. Yes, ou reponn li. Ou pa kite m poze kesyon an, mwen te di sa wi. M te di sa. Mwen panse se pa sa. Non, m te di sa wi. M te di sa. Ok. Yon bagay pike, nou toujou manje avèk griyo. Kisa li ye? Pikliz! Aha, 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 m ap tann ou. Ki non sitadèl la? Lafriyè! Ok. Ok. Ki moun ki te fè sitadèl Laferyè? Kristòf! Pral leve men sou yo ba. Gen moun k ap, gen moun ki bloke. Gen lòt. Ayiti gen yon stil mizik ke li ke tout moun konnen pou li. Konpa! Konpa! Ki stil mizik sa? Konpa! Konpa! Kisa le mot Haïti signifie? Haïti, la terre des Antilles. Ah bon? Kisa? Kisa? Terre montagneuse. Se la terre des Antilles. La terre des Antilles. Ok. La terre des Antilles. Kisa ke nou fete premye janvye? Endepandans. Gen moun k ap, gen moun ki bloke. Gen lòt. Selon istwa, ki moun ke yo panse ki te koud drapo a? Catherine Flon. Claire Heureuse. Catherine Flon. Non, yo ye yonn nan yo de a. Selon istwa, wi. Ay, fè rock paper sizo mwen. On va faire ça? Yeah. Hein? Rock, paper, scissors, shoot. Ok, ok. Rock, paper, scissors, shoot. Plage. Ban mwen yon koulè nan drapo Ayiti a ki pa wouj, ki pa ble. Blan. Yes. Ki ti non Ayiti? Ki nickname yo ba l? Ayiti Toma. No. Ki nickname Ayiti? Ki alias li? Ayiti, no, aka. Ale nou, ale nou. Bon moun ki ta apèn di li talè. Yes. Vrè ou fo? Ayiti ap jwe nan Koup di Mond 2006 la. Vrè. Fo. Vrè ou fo? An 2026. Fo. Fo. Jezi. Dangereux. Ok. Ki spò ki pi popilè Ayiti? Foutbòl. M te an premye. Gen moun k ap ri, gen moun ki bloke. Gen lòt menm ki reponn san ezite. Ki dènye batay Ayiti te fè avan pran lendepandans li? Vètyè. Vètyè. Ou pa kite m fini. Ou pa kite m fini. Ou pa kite m fini. Relax. Ki lang prensipal Ayiti? Kreyòl. M poze l kounya. Kòman ke yo rele kòb Ayiti a? Goud. Patron! Li sonnen fò, but. Eben, sonnen fò! Sonnen fò! 2-1, 2-1. Ale. Ban mwen, apre Krisyanite, ki relijyon prensipal Ayiti genyen? Vodou. Vodou. M ap gade pou mwen. Ou pa. Yes! Yes! Pa t panse sa. Ayiti, dènye fwa Ayiti jwe avèk Brezil, se te nan yon konpetisyon ofisyèl. Ki non, nan ki ane konpetisyon sa a te fèt? 19, non. Li te fèt nan 2000 yo. Ayiti te nan konpetisyon osi? Wi, dènye fwa ke. Bon, non konpetisyon an? Wi. Gold Cup. Non. Non konpetisyon ou bezwen? Wi. Panse pou la. Fò di moun ka di, moun ka Non, non. Copa America? Copa America, yes. Moun yo rate l wi. Ah, 3 2, 3 2. Non, kontinye, m ap gade ke mwen sa ke nou fè. Nan bann rara, gen de enstriman ki prensipal. Ban mwen non yo tou lè de. Tanbou avèk tanbou avèk La? Son? Ason. Voilà, son. Ok, tanbou avèk twonpèt. Yes, tanbou avèk twonpèt. Hey, gen twonpèt nan rara? Wi. Gen twonpèt nan rara? Pa gen twonpèt nan rara, non? Genyen. Oh. Bon, bon, tout genyen. E tanbou avèk bwa ki gen nan rara? Gen graj, men nou pa gen bagay la. Oh, sa pou twonpèt la, non? Sa e pa rara, sa e banna li ye. Ok, mèsi a tout moun ki t ap gade yo. Jodi a, Jean Paul Steve John, Steve John. Pa la, ou genyen. Èske ou panse ke si te Jean Paul te la, ou t ap still genyen? Still genyen, m tou konn genyen deja. Donk, pandan de dènye match m te fè yo, m genyen twòp. Mwen menm, m genyen twòp, donk kanmenm. Serye. Ou pa genyen paske ou pa vle ke moun yo. Non, ban m di w, sa pi klè nan sans sa. Plizyè, tout emisyon avan yo, m toujou pot twofe a. Kè m fè mal pou tout moun reyini la pou m pa te genyen ankò. Bagay la fò fè fair play ladan l. So, m panse ke jodi a m retounen an fòs, m p ap gen pitye pou kèlkeswa moun nan, peu importe moun li ye a, depi w te gentan la w chire. Amèn, amèn. Ok, pou moun ki ap gade yo, pou ke chanèl la ka genyen tou, kisa ke yo dwe fè pandan ke yo ap gade? Yo dwe pataje, abone epi share. Ok, nou tande. Mèsi ankò. N ap jwenn nou nan lòt episode nou ki se next week. Bye. Steve John!